Bonjou, bonswa zanmi mwen yo. Yon lòt fwa mwen di nou byenvini sou chanèl pa w la. Dabò mwen koube m trè ba pou mwen remèsye ou pou sipò ou, pou apui ou. Mèsi pou kòmantè yo, mèsi pou like yo, mèsi paske ou swiv nou. A chak fwa ou ban nou yon like, li sinifi anpil pou nou. A chak fwa ou abòne avèk chanèl nou an, sa se yon pakèt bagay li ye. Mwen pa jwenn mo pou m remèsye nou. Mèsi, mèsi. Nan videyo sa, nou pral wè ansanm kòman nou kapab kreye yon playlist. Ki itilite yon playlist? Ki enpòtans li? Yon playlist li gen anpil itilite, anpil enpòtans. Pa egzanp, si w se yon moun ki gen anpil aktivite, w ap travay, w ap etidye, ou pa gen tan pou w ap woule videyo, ebyen, si w kreye yon playlist, l ap itil ou anpil. E sitou, YouTube mande pou w fè 4000 è pou w kapab antre nan pwogram nan. Ebyen, alèd de playlist la, l ap kapab itil ou anpil. Si w ap travay, playlist ou kreye pandan w ap travay la la, ou ka woule playlist ou swa sou laptop ou oubyen sou telefòn ou, ok. Ou pral dòmi tou, ou kite playlist la ap woule pandan tout nwit lan, epi se lè k ap fèt. E pa bliye tou, mete playlist la sou otomatik. Sa vle di tout videyo fin pase, y ap repase, videyo yo p ap kanpe. Ok? An nou antre sou YouTube. Si nou gade byen adwat la, sa se kont Gmail. Se yon kont Gmail, men se pa kont Gmail ki kreye chanèl YouTube la, dakò? Oubyen kote videyo ke ou pral kreye playlist la, se pa li menm, dakò? Tout dabò, il faut que ou konekte kont Gmail la, dakò? Nou ap di kote ki di cambiar de cuenta, ok? Oubyen changer de compte. N ap chèche kont Gmail la, w ap gade gen anpil kont Gmail, kont Gmail la, ok? Men kont ki kreye chanèl la, se kont sa, dakò? Nou klike sou li. Ya. Kounye a la, nou konekte avèk kont Gmail ki kreye chanèl YouTube la. Gen yon bagay ki trè enpòtan, se pou nou chèche kote ki di YouTube Studio. Poukisa YouTube Studio? YouTube Studio li menm, se avèk li yo fè anpil rechèch kot dè enfòmasyon, se pase pa YouTube Studio pou fè tèl bagay, YouTube Studio pou fè tèl bagay, pou kreye, pou kache abòne, YouTube Studio, pou kreye yon playlist, YouTube Studio, pou chèche konbyen è ou genyen, YouTube Studio, pou, et cetera, YouTube Studio, ok? An nou, ya. Nou pral klike sou YouTube Studio la, dakò? Trè byen. Nou te adwat, kounye a la, n ap vire agoch, dakò? Pa bliye, se playlist n ap chèche. La, tout enfòmasyon sa yo, se tout sa ou kapab konnen la. Pa egzanp, si se kantite de è ou t ap bezwen, ou t ap klike sou monetizasyon. Piske nan playlist ou ye la, ebyen, ou va chèche kote ki di lis, li an espanyòl, l ap di listas, dakò? Listas. Nou pral klike kote ki di listas, dakò? Si pou l an franse, w ap klike kote ki di liste, dakò? Ya, nou te agoch, kounye a n ap retounen adwat ankò. Se kòmsi n ta di w altènativ plis, mwens, plis, mwens, dakò? N ap retounen adwat. Ya. La, kote ki di nueva lista de reproducción, dakò? N ap klike sou li. Trè byen. Aki li di título de lista de reproducción obligatorio. Ok? La, yo di nou, n ap bay yon tit. de reproduction obligatoire. Dakò? Nou klike, n ap ba l yon tit. Ya. Apre sa, nan dezyèm kazye a, li di pública, pública, privada, oculta. N ap pran pública, piblik la. Poukisa? Rezon senp. Pa egzanp, ou gen dwa pa konekte, oubyen ou pa gen sifizaman de aparèy pou woule playlist, ebyen yon zanmi w ki gen aparèy ki vle ba w yon kout men, li gen dwa woule playlist pou ou. Men si w mete l an prive, e sèlman ou menm k ap kapab wè playlist la, ok. Men si l an piblik, tout moun, tout zanmi w yo kapab wè l, yo ka ba w yon kout men, dakò? Ebyen se rezon sa n ap kite l an piblik, dakò? Kounye a, nou pral klike kote ki di crear ou kreye anba, adwat toujou, nan menm, pi ba nan lòt kazye a, dakò? Crear. La nou kreye playlist la, men nou poko fini, dakò? Se kreye nou kreye l, men nou poko fini, dakò? Kounye a n ap vini, n ap retounen agoch. Kote ki di kreyon, ok? Kote ou wè imaj kreyon an la. N ap klike sou kreyon, dakò? Lapis, kreyon, lapis. Ya. Kounye a, nou pral klike sou lapis toujou, sou kreyon an, pou nou kapab guardar li, dakò? Lapis, ya. Sa se tit ke nou te bay li a, ou ka ba l, ou ka bay, ou ka mete nenpòt tit. Se mwen ki te mete yon tit, dakò? Kounye a, nou pral guardar l, dakò? Guardar l. Nou fin guardar l, cierto? Kounye a, n ap klike sou 3 pwen an. Non, pèdon. Nou prale klike sou 3 pwen. Wi, 3 pwen. Ok. N ap klike sou 3 pwen, dakò? Ya. N ap klike sou 3 pwen, dakò? La, nou remake, la, li di añadir videos, colaborar, colaborar, configuración de la lista de reproducción, reproducción, eliminar, ok. Nou ka pran, nou gen opsyon pou nou chwazi añadir videos, dakò? Añadir videos. Trè byen. Sa vle di ajoute videyo. Tus videos de YouTube. Trè byen. La, nou wè yon pakèt videyo, dakò? Nou pral ajoute videyo sa yo pou nou fòme playlist la, dakò? Oh, suis désolé. Ya, nou prale ajoute playlist la, ok? Nou pral chwazi youn pa youn, dakò? Premye klik, sa fè 1, sa fè 2, ok, sa fè 3, 4, sa fè 5, sa fè 6, 7, èske gen ankò? Non, pa gen ankò, ok, se 7 videyo ki la. Si te gen 8, si te gen 9, si te gen 10, nou t ap pran tout, ok? Tout sa nou jwenn yo, e si videyo etwal te gen tou, nou t ap pran yo, dakò? Ya. Añadir video, ajoute videyo, ok. Trè byen. Nou ajoute videyo la, ok? La. Trè byen. Playlist nou an, li gentan kreye la. Ok? Gen yon bagay la. Nou pral klike sou youn nan videyo yo, men atansyon, li p ap telechaje touswit non. Se yon fè nòmal li ye, ok? L ap vire, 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 men lè ou antre sou videyo, men pandan l ap kreye, l ap fè ti vire sa, ok? Ou pral wè yon bagay. L ap vire, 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 men sa pa vle di ke l ap wè li. Men kòm chanèl sa, se yon chanèl ki deja monetize, piblisite gentan ap pase sou li, ok? Pi devan, mwen pral fè yon videyo pou moutre w kòman pou fè pou chanèl ou a monetize pi rapid, pou fè 4000 è a nan mwens ke 2 mwa ou 3 mwa, nan mwens ke 3 mwa pou fè 4000 è a nan pi devan, ok, trè enpòtan. La, gade la byen pou wè adwat kote souri ap jwe la, ok, nan 2 kochè sa yo la, nan de flèch sa yo la, youn ale, youn tounen. La, se la pou mete playlist la sou otomatik, dakò? La, ou klike. La, playlist ou a la, li otomatikman, e depi w al dòmi, otomatikman tout videyo yo ap woule san kanpe jis li jou. Ou al travay menm jan tou, ou mete videyo yo ap woule otomatik. Ok? Dakò, alò se videyo sa mwen te pote pou ou, m espere ke w ap apresye li. Mwen di w mèsi davans.